Ok, la, ok, nou lanse recording a. Ok, e dabò, anvan kòmsi nou rive pi lwen, Ok, la m panse nou wè m la. Anvan kòmsi nou rive, nou just rive pi lwen. E sa n ap prezante w la la, e pa nou menm ki mèt li. Jan Blòdè Evens sot di nou, e nou menm ki la, ke ou wè tout vizaj nou, mwen menm se Blòdè Louis Machalson, zanmi nou, konfrè nou, pou lòt moun ki konnen m deja. Nous ne sommes pas, ok, des conseillers dans le domaine financier. Nou pa sa. Se pa nou k pou di w men kisa pou fè avèk kòb ou. Se pa nou k pou di w men ki kote pou mete. E sa n ap ba ou la a, se pa garanti n ap ba ou pou mete kòb ou. Non, non. Se pa sa ke n vin di w, ke kòb ou a 100 pou 100 li safe. Non, non. Se pa sa ke n di w. Nou just jwenn yon opòtinite, de pa eksperyans nou opòtinite sa ba nou, de pa analiz, ebyen nou wè opòtinite sa a ye, nou di kèt la, gen opòtinite, ebyen gen yon posiblite nou kapab riske, ebyen yon kapital ke nou estime, si toutfwa ta gen yon pèt ki fèt, ebyen ki p ap two deranje nou. Ebyen nan nenpòt biznis, ebyen ke yon moun ap genyen pou l fè, biznis online, kòm se sa ke n ap pale, biznis online ke n ap pale, ebyen se 100 pou 100 risk, 100 pou 100 responsabilite, e 100 pou 100 gen li ye. Se 100 pou 100 risk, 100 pou 100 responsabilite e se 100 pou 100 gen. E lòt bagay nou gen pou n di ankò, pa gen refund, ok, se anglè a, oubyen pa gen retounen kòb. Anpil nan nou ki ka gen yon zanmi ke yon zanmi te envite nou, lè bagay la mal pase, nou rele zanmi an nan telefòn pou n ap ba l cho. Non, non, se pa moun sa yo n ap chèche la. N ap chèche de moun, ebyen ki prè pou l riske. Se pandan w, menm sa w riske a, ou ka jwenn li a 320 pou 100, se konsa tou ou ka pèdi l a 320 pou 100. Se avè ke Louima li menm, nan tout biznis ke l pase, de pa eksperyans mwen fè, mwen toujou di timoun pa vin nan lagè, timoun pa ale nan jandam, yo pa bay timoun pote zam. Paske zam se yon bagay ki frajil ke l ye, se rezon sa a timoun pa ka annafè ansanm avèk bagay sa. Sa vle di ke pa gen kesyon remèt kòb nan yon biznis online. E yon pakèt biznis ke nou pase, lè yon zanmi rele nou, li envite nou, li ofri nou yon opòtinite, se paske li wè l t ap mache, nan moman li te wè l te ok, li just rele w, si ou menm ou prè. Men keseswa n ap rele moun nan, nan telefòn pou l remèt nou kòb, ke l vòlè nou kòb, ke non sa yo, yo pa nan mantalite pou yon moun ki gen espri biznis nan tèt li. Paske biznis la, fòk ou prè pou aksepte lè moman gen rive e an menm tan pou aksepte lè moman pèt yo rive. Bon, san pli tade, nou pral kòmanse dirèk dirèk, ebyen, de opòtinite sa a, ebyen, ke nou menm, nou pral prezante w. Bon, la, nou pati, ebyen, ya, e nou pati, bon. Ok. Ok. Dabò, nou pati. Opòtinite sa, li rele Ether Light Club. Ebyen, se yon sistèm blockchain ke yo ye, ebyen, ki baze, ebyen, sou, ebyen, Ether, ki se yonn nan coin, ebyen, ki, ebyen, ki ap fonksyone, ki gen yon trè bòn, trè bòn modalite sou blockchain Ethereum nan ki rele Ether Light Club. Non, coin sa ki rele Ether Light lan, se pa yo pa mèt coin sa. Men sof ke mesye dam sa yo, asavwa PDG konpayi sa ki se Diones Garcia, ebyen misye li menm se avèk eleman sa yo menm yo trade tou sou mache Forex. Se sa yo menm, club sa li menm ki l fè. Ok. Ether Light Club se yon gwoup jèn pwofesyonèl eksperimante, ebyen ki nan domèn, ebyen Forex, nan trading de crypto-monnaie, ebyen yo menm ki gen yon sètèn ekspertiz, yo menm yo gen kapasite, yo ale sou le mache, ebyen mache Forex, ebyen e dòt mache kripto ki fonksyone chak jou. Sou mache Forex, se pi gwo mache finansye ki egziste, kote sou mache sa gen plis de 3 a 5 trilyon de dola k ap eseye mouvmante sou mache sa. Ebyen, mesye sa yo, yo menm, yo ale, ebyen, avèk kapital ou pote ba yo a sou mache sa, e an retou, nan benefis ke yo fè, yo gen yon bagay ke yo just pataje ansanm avèw. Ok, la e nou rive, sa a se, ebyen, e PDG konpayi a, oke, CEO konpayi a, misye koni sou le non de, ebyen, John Garcia, se non PDG sa, yon jèn trader eksperimante de 8 an, oke, n ap gade sou ekran la, ti linèt li ble, byen, byen poze l, ebyen se misye ki se PDG mèt konpayi sa ki se Jones Garcia. Ok, la nou rive nan faz sa pou nou montre w nan ki domèn daksyon ebyen Ether Light Club li menm ke l ap evolye. Nan domèn daksyon ke Ether Light Club ap evolye, ebyen trading de crypto-monnaie. Gen forex, gen trading de crypto-monnaie. Trading de crypto-monnaie yo, ebyen se tout kripto yo nèt, ebyen yo menm ke y al eseye gade kisa ke yo kapab trade ansanm avè l. E m kwè yo trade sa yo toulèjou. Ebyen forex sa li menm, m kwè sa li menm li trade de lundi au vendredi. Sa se yon lòt bagay ke apa ke li. E twazyèm eleman, se marketing de réseau, se sa ke mwen menm, yo, se sa yo ban mwen avè w ki la. Yo di nou konsa, si nou envesti yon kapital, ebyen ou gen yon kontra de 10, 11 mwa ki revyen w de 320 pousan. Ebyen twazyèm pati sa, se pou mwen menm avè w ke yo mete l, ki se le marketing de réseau. Yo di mwen menm avè w, kapital ke w envesti a ou gen 320 pousan an, si ke mwen menm avè w nou ka fè rezo, nou ka envite zanmi, avè zanmi kòmsi ki wè bagay la menm jan avèk nou. Paske ase souvan, n ap envite moun ki vin nan biznis, ki pa menm konn sa k rele biznis. Lè w envite yon zanmi, li pa konn sa k rele Bitcoin, avan menm ou ta mete l, fò w ta di l sa. M raple m yon story, gen yon zanmi, li te gen 100 dola an Bitcoin. Men moman Bitcoin ap desann, 100 dola l la pase a 90 dola. Li di zanmi an ap vòlè kòb mwen, zanmi ki te envite l la. Paske li pa konnen ke kesyon kripto monè sa a, li gon high volatilite ladan l. Pou zanmi an, se lòt patnè a k ap vòlè kòb li. Sa vle di ke lè n ap mete moun nan jan de biznis sa yo, epi si moun nan gen de nosyon sou entènèt ke l pa konnen, de nouvèl teknoloji blockchain nan l pa konnen, epi ou dwe eksplike l kisa l ye avan menm ke w entegre l. Gen yon pakèt biznis, moun nan santi biznis la ap byen mache, li di, a, mete yon kòb la pou mwen. Ok? Li di, a, li pa konn nan kisa kòb la ale, li pa konn nan kisa pa kòb la. Voup! Kòb la te 300 dola, Bitcoin monte, Bitcoin nan chit, Bitcoin desann, li pase de 300 avèk 280, moun sa li gen pwoblèm avèk lòt moun. Sa vle di ke nou dwe eksplike moun yo kisa blockchain nan ye. Ok. La ke n ap eseye desann toujou, la nou rive sou, ebyen, kesyon de plan de rémunération. Andedan biznis sa, e li gen de pati ladan. Il y a une première partie de cette partie ke yo rele pati entrepreneuriat. Dans cette partie la, Falèti, m pa bezwen mete moun, ou menm ki la, ou pa bezwen refere mete moun pou fè kòb. Ok? Men, ou plase yon kapital, yon kapital ke w riske, ou menm ki di kèt, mwen, m ap fè plizyè travay, travay mwen pa ban m tan, ok, ou djobe anpil, ou travay full time, ou pa gen tan pou fè sa, li al pale ak moun nan telefòn, ebyen ou just plase yon kapital ki gen yon revni ke l ap ba ou lendi ou vandredi sèlman, ebyen selon pake ke ou te entegre w andedan biznis sa. Ebyen, nan pati sa, ou pa bezwen mete okenn moun, w ap tann 320 pousan pou fè kòb pa w la. Nou pral ba w le detay de kesyon de premye pati. Men nan dezyèm pati sa, ki gen yon plan de remuneration trè likratif ki rapòte anpil, ebyen, se modèl marketing ke n genyen ki gen 5 plan de remuneration, ki se bonis kotidyen, bonis de parrainage direct, bonis binè, bonis de klasman e bonis de renouvèlman. Nou pral eksplike w sa yo dans les détails toutalè. Ok, la nou rive nan kesyon de kat pèyman. Kòman konpayi sa li menm li pwosede pou l fè pèyman pa li? Ebyen, vèsman sa yo, yo efektye chak semèn de lundi au vandredi. Chak semèn, lundi au vandredi ke pèyman sa yo fèt. Retrè yo kounye a, yo egalman efektye tou de lundi au vandredi. E retrè yo, yo gen yon dele maksimòm ki se 24 è. Mwen menm sa m lanse yo, mwen jwenn yo nan 30 minit. Mwen jwenn yo nan 1 è. Defwa m lanse yo, bò 8 è avan m al dòmi. Bon, konpayi a ki di fò monchè si w ap dòmi, fò w dòmi ak kè kontan Luma. Li di men kòb ou, ou tou ap dòmi, m tou voye kòb ou ba ou. Se yon konpayi m renmen, avan m dòmi, li voye kòb la ban mwen ke m byen dòmi. Se yon konpayi konsa ke l ye, li fè kè w kontan pandan w ap dòmi. E retrè minimòm, 25, e m panse gen 3 modalite de ou kapab fè retrè. Ou ka fè l an Bitcoin, an Ethereum, an USDT, m panse ke lè nou gen training, n ap montre nou sa. Ok. La, nou pral rive nan premye pati a, ki se pati, ebyen, businessman nan, nan pati antreprenarya. Nan pati sa, konpayi a gen yon kontra avè w. Li siyen kontra sa pandan yon peryòd de 11 mwa e l ap retounen ba ou 320 pousan sou kapital ou a. 300, ansanm ak kapital ou a. Se 100 pousan kapital ou a plis 220 pousan, o total li vin ban mwen 320 pousan ke ou genyen sou kapital ke ou entegre a. Gen plizyè pake. Ok, men m pral eksplike w a chak pake gen de enterè espesifik, gen de enterè espesyal sou chak pake sa yo. Ok, ebyen nan premye pake a, le pack minimum, biznis an bon biznis 25 dola, men yo mete pak 25, pak 50, se just pou ka vin eseye l, pou vin gade kisa l ap bay. Sa ka rive ou pran ekspe, ou fè yon pakèt echèk nan lòt biznis deja, ebyen la, konpayi sa kite yon eleman desè, de pake desè pou ou pou vin gade kisa biznis la ye an aprè ou menm. Selon randman ke ou jwenn, selon ke sa ou wè l ye, kounye a la ou ka eseye moute pi wo. Men, le pack minimum c'est de 25. Kounye a la, sou pak minimum sa a, ki se 25 lan, w ap gen yon frè ke w ap mete sou li ki se 5 dola, ki vin ba ou 30 dola. Ok, ou voye sa an Bitcoin bay konpayi a, ebyen ou gen yon randman ki vin jwenn ou soti lendi pou rive vandredi ki se 0 dola 375 lendi o vandredi. Pandan entèval de tan ki se 11 mwa, ebyen 25 dola la, l ap rapòte w 80 dola. Dezyèm pake a, ki se 50, w ap genyen 5 dola ke w ap mete sou li, ebyen k ap ba ou 55, ebyen w ap gen 0 dola 75 k ap vin jwenn ou lendi ou rive vandredi, ebyen pandan 11 mwa sa a, w ap jwenn 160 dola k ap revini kòm pou ou. E twazyèm pake a, ki se pake 100 dola, w ap gen 10 dola ke w ap mete sou li, ebyen kòm frè dadezyon, ebyen w ap gen 1.5 dola chak jou lendi pou rive vandredi, 320 dola kòm globalite a pandan 11 mwa. Ebyen w ap gen yon pake, lòt pake a ki se 250, w ap gen 15 dola ke w ap met sou li, k ap vin ba ou 265, w ap gen pou fè 3 dola 75 chak jou de lendi rive vandredi, e pandan, ebyen, espas de tan ki se 11 mwa, ou menm ki p ap fè rezo, w ap genyen 800 dola. Lòt pake ki vini aprè la, se pake 500, w ap gen 20 dola ke w ap mete sou li kòm frè dadezyon, k ap vin ba w 520, w ap genyen 7 dola 5 w ap fè chak jou lendi pou rive vandredi, pandan entèval de tan ki se 11 mwa, w ap gen pou fè 1600 dola. Ou menm ki fè chwa de yon pak de 1000 dola, w ap gen pou mete 25 dola sou li kòm frè dadezyon, w ap genyen yon afè de 15 dola k ap rejwenn ou chak lendi pou rive vandredi, ebyen pandan espas de tan ki se 11 mwa sa a, w ap gen 3220 dola k ap vin, k ap reveni w. Ou menm ki fè chwa de yon pake 2000 dola, w ap gen 30 dola ki w ap mete sou li kòm frè dadezyon, w ap gen 30 dola ki w ap fè chak jou de lendi pou rive vandredi, pandan yon entèval de tan ki se 11 mwa, ou menm ki p ap fè rezotaj, w ap gen pou retire yon afè de 6400 dola. Ou menm ki fè chwa de pak de 3000 dola, w ap gen 40 dola k ap met sou li k ap ba w, ebyen, k ap ba w 3040, w ap gen yon revni kotidyen k ap vin jwenn ou de lendi pou rive vandredi ki se 45 dola, e pandan 11 mwa sa a, w ap genyen 9600 dola. Ou menm ki fè chwa de pak 5000 dola, w ap genyen 50 dola ke w ap mete sou li k ap ba w 5050 kòm frè dadezyon, e w ap genyen 75 dola k ap vin jwenn ou kòm revni kotidyen de lendi pou rive vandredi, pandan espas de tan ki se 11 mwa, w ap genyen 16000 dola. Le dènye pake, se le pake de 10000 dola, pi gwo pake a, w ap gen 80 dola ke w ap mete sou li, ebyen w ap gen afè de 150 dola ke w ap fè chak jou, lendi pou rive vandredi, ebyen pandan 11 mwa sa a, w ap fè 32000 dola. La, pati sa a, se pou yon moun ki deside fè pati antreprenarya ki pa gen afè moun ke l ap mete. Konpayi a ba l kontra pandan 11 mwa, 320 poutan ki rapòte l. Nan kesyon de frè ke n ap gen pou n mete yo. Une seule fois pour toutes, ou antre yon pak 250, ou peye 15 dola kòm frè, Lè ou pral upgrade pou yon pak ki pli wo, ou p ap peye frè d'adhésion ankò, yon sèl fwa pou tout ke ou peye frè sa yo. Bon, la, nou fin eksplike pati sa a ki se pati, ebyen, antreprenarya. Pati sa pou ou menm zanmi m ki pa deside envite zanmi, ki pa deside mete moun, pati sa se pou ou. Dezyèm pati, se twazyèm pati, dezyèm pati a, se li menm ki reprezante twazyèm pati nan domèn d'aksyon konpayi a genyen. M te di nou gen twa domèn d'aksyon. Yo fè sa rele trading de crypto-monnaie, forex trading et le marketing de réseau. Le marketing de réseau, se sa ke yo ba mwen menm avè w kòm opòtinite pou nou fè lajan nou pli rapid. Ou fè plis lajan, se vre, men ou fè plis lajan sa yo, se pa branch ou fè yo. Lè w fin boule yon plan, w ale pran nan kou. Men, lè w fè rezo a, se pa yon lajan ke w jwenn anplis. Se toujou menm 300 pousan w lan. Men sof ke, yon moun k ap fè rezo, li gen yon faktè de tan ki enteresan pou li. Se vre, mwen p ap fè rezo, w ap fè rezo, se menm pès kòb la, mwen menm, lè w ap tann 11 mwa pou fè kòb pa w la, mwen menm m ka fè pa m nan, nan yon semèn, nan 2 semèn, nan yon mwa, nan 2 mwa, nan 3 mwa, sa pral depann de kapasite ke w genyen an tèm de travay. Ok, n ap pati. Kounye a la, nou nan dezyèm pati a. Dezyèm pati a ke nou ye la, li kòmanse avèk bonus de parrainage. Dans cette partie, se 320 pousan, men sèlman ou ka fè l nan tan ke ou wè ou ka fè l. 1, premye eleman ki gen ladan, se le bonus de parrainage. Le bonus de parrainage direct, konpayi a, lè w fin enskri a yon zanmi ki envite w, lè w fin enskri, ou pran link zanmi sa a, ebyen, zanmi sa a voye link pa l ba ou, ou enskri nan link sa a, ebyen, ou menm ki la, ou envite yon zanmi. Zanmi sa a, se yon dirèk pou ou. Avèk pak zanmi sa a antre a, konpayi a ba ou 10 pousan. Moun dirèk yo, konpayi a ba w 10 pousan sou yo. E moun endirèk ou yo, konpayi a ba ou 1 pousan ki soti, ki rive, jis ki soti nan premye jenerasyon ki rive jiska katriyèm nan. W ap genyen 1 pousan sou tout moun endirèk e 10 pousan sou tout moun dirèk. Nan kesyon de bonis binè kounye a la, ebyen bonis binè la li menm, se 2 branch w ap gen o minimòm. Men ekip sa li ankouraje w, ebyen yon sistèm, ebyen 5, 2, 3, oubyen 2 agoch, oubyen 3 adwat o minimòm, oubyen 5 moun, ou met 2 nan bò dwat, ebyen ou mete 3, ebyen nan bò goch ou. Ebyen, 2 premye moun sa w genyen yo, yo chak aktive a nenpòt pak ke yo kapab aktive, keseswa 25, 50, 100, nenpòt. Lè w fin aktive kounye, lè 2 moun sa w genyen, ou mete yonn adwat e yonn agoch ki fin aktive, kounye a la, lè w fin aktive, lè 2 moun sa w fin aktive, konpayi a ap rekonèt ou, ou se yon moun ki kalifye nan pwogram binè sa. Men, aprè kalifikasyon w, sa pa vle di ke otomatikman ou pral fè binè pou sa. Non, non. Premyeman, pou benefisye pwogram binè lan, fòk ou binè dabò. Aprè ke ou fin binè, kounye a la, ou dwe a kontinye travay, epi kounye a la, ou kapab fè pwofi yo plis. Binè, ou jwenn pwen. Nan kesyon de pwen sa yo, ou jwenn yo, ebyen, nan moun k ap antre avèk pake andedan biznis pa w la. Ou gen moun k ap antre ni adwat, ni agoch, k ap aktive pake. Ou ta gen 500 pwen agoch. E ou ta gen 300 pwen adwat. 500 pwen agoch e 300 pwen adwat. 300 pwen adwat la, se li menm ki pi piti. Konpayi a li menm, l ap ba ou 50 pousan binè. Nan 50 pousan binè l ap ba ou a, se 50 pousan binè nan bò k fèb la, kote k gen 300 pwen an. Se la ke l ap ba ou. Ebyen, l ap pran 300 pwen sa a, l ap divize l pa 2, l ap ba ou 150, si memwa m bon. Oke, la ou fè 150 dola binè. L ap retire andedan 500, 300 an, 500 ap pase a 200, kote gen 300 ap pase a 0, ou pral kontinye travay nan jou k vini, nan jou k swivan an, kounye a, ou kontinye fè binè. Paske binè yo menm, yo peye sa chak jou Bondye mete. Depi w gen pwen dan lè de branch, enben konpayi a peye w binè chak jou Bondye mete. Oke. Kounye a la, men, gon lòt bagay, yon lòt bagay, gen yon atansyon nan kesyon binè la. Binè w, li pa plis pase pwòp, men, kapital ou. Gon pak 500, binè w pa ka plis ke 500. Ou te mèt gen plis, ou te mèt gen yon binè ki elve a 1000 pwen, a 2000 pwen. Piske se nan pak 500 ke ou ye, binè w pa ka plis ke nan, pa ka plis pase 500 dola la. Fòs kòb ou fè nan binè, se fòs kapital ke w genyen an. Ok. N ap kontinye kounye a la. Nan kesyon de bonus de renouvellement, Bonus de renouvellement sa, ebyen, se lè rezo la li menm ke l ap renouvle. Men gon pati upgrade ki antre ladann tou. Avan w rive fè renouvèlman, gon pakèt upgrade ke w fè. Lè yon moun ap upgrade, moun nan te nan yon baril 250, li anvi pran yon baril 500, pa gen okenn pwoblèm, li p ap peye 500, l ap just peye diferans lan. Se 500 mwens 250, l ap gen pou peye 250, l ap gen pou mete 250 paske sistèm nan, enben, l ap konsidere sa ke w te gen, pake ke w te gen a, l ap fè w mete sèlman diferans lan pou w ka jwenn pake swivan. Ok, ebyen, lè rezo pral ale, li jis sèlman pral renouvle, ebyen kounye a la, se 50 pousan nan pwen fèb la ke w ap genyen. E ou gen yon dire de tan. Kontra w la rive a 320 pousan. Ou pral renouvle, konpayi a ba ou sèlman 24 èdtan pou renouvle. Sinon, w ap pèdi tout ekip ou a nèt. Ou gen sèlman 24 èdtan maksimòm. Si w kite l pase, ou te gen 1000 moun adwat, ou te gen 1000 moun agoch, w ap pèdi tout nèt. Paske konpayi sa li menm vrèman rijid nan kesyon de prensip. La, nan bonis de klasman kounye a la, sosyete sa li menm, ebyen, li vin, ebyen, li plase yon revni rezidyèl pou ou, ebyen, ki byen, ebyen, panse pou ou menm ki se yon envestisè aktif. Sa vle di ke revni sa, li sere l pou ou nan bò fèb ou. Moun k ap fè grad nan konpayi sa, se sèlman nan bò fèb konpayi a peye w grad sa. Ok. Kounye a la, nan kesyon de grad, premye grad ki gen nan konpayi sa, premye grad ki gen ladan l, premye grad, premye ran rezidyèl sa, konpayi a sere pou ou, li pran l sèlman nan bò fèb ou. Ebyen, lè w arive gen 5000 pwen, ki se premye grad nan konpayi sa, bon se Jean Lataraye gentan fè l, m kwè mwen menm m apèn fè l, nan wikenn nan m te fè l, ok, epi premye grad andedan konpayi sa, epi w ap genyen 500 mil, 5000 pwen, e 5000 pwen sa, w ap genyen sou bò fèb yo sèlman. Sa vle di kisa? Ou gen 300 pwen nan bò fèb, gen 1000 pwen nan bò ki fò, kounye a se 300 pwen sa l kenbe pou jodi a. Demen, ou gen 200 pwen nan bò fèb, ou gen 400 pwen nan bò fò, li konsève 200 an. M te gen 300 jodi a, plis 200 demen ki vin ba w 500, ensi de swit, jiskaske, ebyen, m vin gen 5000 la pou m dekwoche premye grad nan konpayi a, y ap fè m kado 100 dola. Ok. Dezyèm grad la kounye a la, se li menm ki se gold, se ò, ebyen ou gen pou fè 10 000 pwen, ebyen konpayi ap fè w kado 200 dola. Pa bliye pwen sa yo, rezidyèl sa yo, ou jwenn yo sèlman nan bò fèb yo. Ok, pou son platin, andedan konpayi sa, ou bezwen 20 000 pwen, y ap fè w kado 500 dola oubyen yon iPhone. Pou son doub platin nan konpayi sa, ou bezwen 40 000 pwen nan bò fèb yo sèlman pou jwenn yo, ebyen y ap fè w kado yon MacBook oubyen 950 dola. Diamond, ou gen Diamond andedan sistèm sa, ebyen w ap bezwen 100 000 pwen oubyen y ap fè w kado 1200 dola lè w gen 100 000 pwen, lè sa w son dyaman. Lè w son double dyaman, w ap, e la kòmanse gen kòb, lè w son double dyaman, w ap bezwen 750 000 pwen nan bò fèb ou, 750 000 pwen, w ap bezwen nan bò fèb ou, e y ap fè w kado swa machin, Volkswagen oubyen Golf, mak machin e modèl la, ebyen, swa w pran machin nan, ebyen w pran 20 000 dola US la. Panse ke lajan ke n ap pran. Lè w se yon gran dyaman, gon pakèt efò pou fè, ou bezwen 1 500 000 pwen, e lè sa a, y ap fè w kado yon Mercedes E350, m gentan wè nou p ap pran Mercedes la vre, se de 40 000 dola sa ki nou pral dèyè, w ap bezwen 1 500 000 pwen, e pa bliye nou di w ke pwen sa yo, w ap sèlman jwenn yo nan bò fèb ou. Se yon rezidyèl ke yo kite pou ou. Ok. Bon, nou genyen, nou gen prezidan. Ok, prezidan kounye a la, w ap bezwen 3 milyon de pwen. Rezidyèl sa, li rezève pou ou nan bò fèb ou sèlman. 3 milyon de pwen sa, ou gen pou fè nan bò fèb ou sèlman. E w ap genyen yon Range Rover ki se pou 85 000 dola. Paske se kòb la n ap pran, y ap ba ou 85 000 dola, y ap lage l sou akawont ou pou ou. E dènye grad andedan konpayi sa, ok, ok, non, non, doub prezidan, doub prezidan, w ap genyen, ou gen 6 milyon de pwen pou doub prezidan, ebyen y ap fè w kado 120 000 dola. E de 6 milyon pwen sa, ou dwe pran li sèlman nan bò fèb ou. Ok, dènye grad nan konpayi sa, dènye grad la, se gran prezidan. Gran prezidan ki se dènye grad la, w ap bezwen 10 milyon pwen. E 10 milyon pwen sa a, se yon rezilta ke yo rezève pou nan ba w fè pou sèlman sou pwen tout pwen sa yo ke w ap fè yo. Ebyen, w ap genyen 200 000 dola vèt ke konpayi sa a ap rezève pou ou la ou de, li pa mande fò w gen sesi adwat, fò w gen sela ba agoch, ou sèlman ba l kantite pwen an, e sèlman kounye a la, l ap ba ou 200 000 dola, fè sa w vle, swa w fè yon bèl ti kay avè l, pa konnen, sa w vle fè avè l la, 200 000 dola ap nan ou. Ok, la, ebyen, nou fini ansanm avèk prezantasyon nou, ebyen, kounye a la, pou dè kesyon, nou pral pase nan faz sa a, ebyen, pou moun ki gen dè kesyon. Bon, e a nou menm tout rès ekip la, m panse se la ke nou mete yon fen, ebyen, nan kesyon de prezantasyon sa a ke nou te genyen la, nou pral pase pou, ebyen, e nou pral pase nan faz pou nou al pran kesyon kounye a la. Bon, Brother Evens, nou kapab ale pou kesyon. Wi, felisitasyon. Prezantasyon an, m panse ou ekstrèmeman klè, paske sistèm nan tou eksplike li, se plizyè etap. Vle di nou menm ki nan maketing nan, ann gonfle ponyèt nou. Moun ki chwazi envesti e san l pa nan maketing, envesti, pran pakè k ap bon yon kantite kòb kapab, ki pral kapab palye a bezwen w. An nou pran kesyon yo, nou gen yon sèl men m wè k leve la wi. E avan tou, avan tou Evens, ban m kèlke segond, tout kesyon yon moun pral poze la, li dwe gen rapò avèk sa n sot fè a la. Si sa w pral, si kesyon w pral poze a la, li pa gen rapò a sa w sot fè a, nou p ap menm kite w avanse. Ou dwe poze kesyon ki gen rapò avèk sa n ap eksplike w la. Sèlman sa, nou pa pran lòt anyen ankò. Ok, jiska dat la, ok, se sa. Nou gen Pelèj la ki leve men l sèlman. Pelèj, ou kapab pale. Mesye, m salye.